Salut, salut mes chéris, mwen kontan retrouve nou ankò yn fwa sou chanèl lan pou yon nouvo videyo. Mwen di mèsi a chak grenn nouvo abone nou yo e ou menm ki poko fè sa, mwen konte sou sipò w, mwen konte ke sou grenn abone sa ou pral ban mwen an e m kwè w pap regrèt. Abone ak chanèl la, pataje videyo nou yo e se sèl fason ou kapab ede nou avanse ak chanèl la. Jodi a mwen vini ak yon ti kout sijè pou nou. Sijè sa se pou nou menm medam yo, jèn fi ki poko gen yon relasyon stab. Mwen swete nou pa antre nan relasyon ak mesye marye. Dèfwa nou konn wè yon moun marye ak yon moun, men nou pa konnen ki mizè l te pase avan sa avèk li. Dèfwa pa gen moun ki fèt tou genyen se vre. Men lè ou di konsa w ap fè yon chwa, w ap chèche moun ki gen lajan deja e pou al antre nan yon relasyon avèk yo, mwen pa konseye w relasyon sa ap dire ditou. Non, non. Ki konsèy mwen pote pou ou menm jèn fi ki ta vle fè yon, ki ta vle antre nan yon relasyon? Prefere w pran yon moun nou kòmanse de 1 jiska nou rive nan 100 oubyen nan 1000, kote n ap rive a. Men si w pral pran yon moun ki deja genyen, premyèman, moun sa ap konnen ou gen lanmou pou li pa enterè. Dezyèmman, li p ap gen okenn respè pou ou. L ap pran w pou esklav li. L ap di, menm jan majorite gason ayisyen konn di fi ata gaz. M pa ta swete yon jèn fi ki ta tonbe sou grenn videyo sa, ki ta pran san w pou tande e gade tou, m kwè ke w ap pran konsèy sa yo an konsiderasyon. Mye vo w kòmanse ba, ou pran yon malere parèy ou si w se malerèz. Ou pran yon moun, nou kòmanse nou travay di, epi nou rive. Menm jan yon moun ki marye, ki pase pil mizè ak mari l, e ki rive reyisi, men ou menm pa al antre nan relasyon sa ap kraze l. Imajine ou menm ou gen mennaj ou oubyen fiyanse w, yon moun ta pase men pran l, kòman w t ap santi w? Di m. Li pa t ap fè w byen, se menm jan tou pou lòt moun nan pa ap fè l byen. M swete nou pran mesaj sa an konsiderasyon, e se sa m te pote pou nou. Tchaw tchaw.